Sa di sa lè w wè l sòti, l ap pote kèk ti bagay pou mwen, li pote pou mwen wi. Kounye a la, kote w wè l sòti de men l de pye l la la. M pa ta kwè kòmsi pou l ta sòti pou l pa pote anyen pou mwen. Imajine w gwo jodi fèt dèmè sa. Pa kwè bagay sa. Se vre li ka bliye valiz la men m panse l ap pote yon bagay pou mwen kanmenm. Bon, malgre l pa renmen pote anyen nan men. M panse l ap fè yon fason kanmenm pou l pote yon bagay pou mwen paske m pa ta kwè gwo jodi fèt dèmè pou l pa ta ban mwen yon ti kado, yon ti. Antouka, banm tann li vini, banm mete valiz la la pou li. Bon, m al fè yon chita m tann li vini. Depi maten, depi maten l pati, m mande l kote l mete kò li, li pa janm vini. Antouka, banm fè yon ti chita la, m ekri avèk kèk zanmi la. M mande yo kòman jodi a ye pou yo la pou jodi fèt dèmè a. Ay, antoulèka, sa m ap tann li vini an la, banm ekri avèk kèk bèl zanmi. Mande sa yo ye. Baby! Oh chéri, e de ou m t ap pale la wi. Ay, mi amor. M di konsa depi maten ou sòti, ou pa janm vini, m pa konnen, bagay sa yo sa w fout di nan lari a, bagay sa yo. Franchman, depi maten m sòti, men ou wè ou tèlman domine m nan lari sa. M tèlman santi m pa t ka tann ankò pou m vini. Ki kote w te ye, sa w t ap regle la menm? E chita non cheri. Chita non mi amor. Fè ti kouche sou mwen. Di m non, ou poko di m sa w t ap regle nan lari a depi maten w pati a. Ou konnen timoun yo Ayiti. E moun ki konn fè transfè pou mwen an, m t ap kominike ansanm avè l. Ou konnen dèfwa lè m travay lwen, lè m pa gentan voye kòb, li kapab jere sa pou mwen epi mwen menm lè m vini m ap kapab jere l. Epi m te di li te di ban m nimewo kont li pou m kapab depoze lajan pou li. Epi sa e sa k fè m tout tan. Ah ok, sa vle di ou t ap jere timoun yo. E mwen menm menm? Men, Steve, poukisa ou vini ak mwen menm? Pale, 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 pale. Sa vle di, ou pa kòmsi ou pote anyen pou mwen vre kòmsi pou fè m kado, ou genlè bliye jodi a. Non, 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 talè, ban m di w. Ou genlè bliye jodi a ki jou l ye. Fèt manman. An. Sa vle di gwo fèt dèmen, mwen ansanm avèk ou nou gen 3 timoun, se vre timoun yo p ap viv bò kote nou, men kòmsi ou pa fè m ankenn ti sipriz anyen ditou, pa menm achte ankenn ti kado pou mwen ditou, ditou, ditou. Kèt, m konprann sa w di a wi. Non, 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 ou pa konprann. Men cheri, ti valiz, non, ou pa konprann. Valiz m konn pot kado, wè wè m kite l. Non, non, Se pa fòt mwen. Pa, ou gen plizyè fason ou te ka fè kòmsi pou pote yon kado. Dabò menm, ki sa pou m pa pot bagay nan chemen, nan lari, kenbe nan men m pou tout moun ap pran. Imajine w, kisa, dabò menm, menm yon ti flè, ou tankou ou pa ka, si w ta achte yon flè, nan valiz, ou t ap mete flè a nan valiz la pou moun pa Ok. E bon flè w bezwen? Non, antoulèka. Non, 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 non. Jodi a, ou konn sa k pase? Mwen menm ansanm avèk ou, sa fini. Leve. Non, non, non. Pou se ti blag sa a. Wi, se pa kesyon de blag. Leve, leve, leve. Non, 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 cheri. Cheri, cheri, nou pa leve. Leve, al jwenn yon moun kòmsi ou konnen ki ap menm jan ansanm avèk ou. Pa ka di m gwo jodi fèt dèmen, m gen 3 timoun ansanm avèk ou. Ou seryez? Ou sòti depi maten, sa k fè la depi maten ou sòti, leve, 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 Non, cheri, pa fè sa, baby, pa fè sa. Leve, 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 leve. Woy, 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 pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ou konnen sa p ap mache, sa p ap mache. Leve, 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 Pa fè sa, pa fè sa, cheri. Si w pa sòti, mwen menm mwen prale. Pa fè sa ankò. Si w pa sòti, mwen menm mwen prale. Kote w prale? Woy, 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 pa ale, cheri, pa ale, woy, pa ale. Non. Non, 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 leve, leve. Ok, m konsyan ke m fè yon erè. Non, ou mèt ale. M konsyan, ok, ok. Ou mèt ale. Tande m pandan yon minit, pandan yon minit sèlman. M p ap tande anyen, ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale.